Hey, sa k ap fèt la? Kòman w ye? Kòman w ye? Kòman w ye? Se zanmi w Jean. Jodi a, m pral ba w 4 mo pouvwa ke w kapab itilize si w ta bezwen pou, si w se yon fi oubyen w se yon gason, ou ta bezwen pou moun nan panse avè w e pou l fè tout sa w mande l. Tout sa w mande moun nan pou l fè li. Ou ka di l tou si w gen yon bòs ou. E si bòs lan li menm, e non, li ta, ou bezwen yon bagay nan men moun nan, kenpòt moun ou pral mande yon bagay, kòmsi ou pral mande moun nan bagay, ou pral mande moun nan sa ou pral mande a, ou ka itilize mo sa, sa m pral di w lan. E mo sa li menm se yon mo kòmsi omwen si lè m ba ou li, si se pa yon bagay kòmsi omwen ke w vle fè ak tout kè w, pa itilize l, paske se pa nenpòt, se pa ti mo ke li ye, se yon mo ki trè pwisan. Se youn nan granmèt zanmi m ki ban m mo sa. E mo sa se nan lang wolof, nan lang Senegal li ye. So, men se yon mo ki gen anpil pouvwa ladan li. So, m pral ba w mo sa. Mo a kòmanse konsa. Men pou fè li, e m ap ba w kòman pou w ka fè li, se ke nan moman ke w ap panse a moun nan, oubyen nan moman ke kenpòt kote moun nan ye, si w bezwen pou moun nan rele w, oubyen si moun nan ta yon ti jan lwen w, ou ta vle pou moun nan vin kondi vin jwenn ou, oubyen si w pral jwenn moun nan, otomatikman avan w gentan vin jwenn moun nan, moun nan ap panse avè w, e moun nan ap fè tout sa ou di pou ou vle pou l fè a. So mo an, men kòman mo an ye. Mo a se Walahu Mulajum Makutum Tatahuna. W ap di l 7 fwa. Ok? Walahu Murajum Makutum Tatahuna. Walahu Murajum Makutum Tatahuna. Walahu Murajum Makutum Tatahuna. Walahu Murajum Makutum Tatahuna. Sa se yon mo ki trè pwisan anpil nan lang wolof lan. Paske w konnen wolof non se yon kote, e Senegal se yon kote ki vrèman espirityèl anpil. E se yon kote kanmenm m al la deja, e mouche li menm li ban m mo sa. Li di m piga m pataje l avèk moun, men m pa gen lechwa paske m renmen fanmi m, m renmen zanmi m, m ta renmen pou moun gen aksè avèk konesans sa. So, si w ta bezwen itilize mo sa, kenpòt moun ou bezwen pale a, ou bezwen fè moun nan fè sa l vle, sa w vle moun nan fè a, ou sèlman di mo sa, repete mo sa. Walahu murajum makutum tatahuna, epi w ap panse a moun, non moun nan nan panse w. Ok, kenpòt non moun nan ye a. Ok, si moun nan rele Jezila, ou panse avèk non Jezila, epi w ap repete mo sa, epi w ap di kisa w vle nan panse w, epi w repete mo sa chak lè. Oubyen tou, si w anfas moun nan, e nan moman w anfas moun nan, epi ou gon bagay ou ta mande li, bon, ou pa konn kòman pou w mande li, ou ka repete mo sa nan kè w. Ok? Pandan w ap pale a moun nan, ou di, Walahu murajum makutum tatahuna. Walahu murajum makutum tatahuna. Se yon mo ki trè pwisan anpil, e m ta renmen pou n itilize l ansanm avèk anpil pridans, e pa itilize li jis pou jwèt, paske se pa ti mo ke l ye. So, lè w fin itilize li, ban m repons. E si w ta bezwen pou m ekri mo a pou ou, voye yon tèks ban mwen, voye yon mesaj, voye yon kòmantè pou mwen anba, epi m ap voye vrè, kòman w ekri mo sa. Ok? So, eseye mo sa, se yon mo ki pwisan li ye, tankou jan m di nou an li, pa jwe avè li, se yon mo ki trè powerful, trè, trè pwisan, e lè w itilize l, fè m konnen, ok? Mèsi anpil. Bye bye.